twòp, pale twòp, ou konprann, se de, paske ou gen bagay se Dadou ki pou fè l avè w, Dadou di w yes! Men kòmsi mwen menm antanke Foulay, mwen vle di ki dènye bagay ou vle di de tèt ou aswè la, ke anpil moun pa konnen, epi dezyèmman, ki mesaj ou vle voye a chak jèn k ap gade w la aswè la? Oh, yon bagay de tèt mwen ke moun pa konnen. Moun yo pa konnen ke m renmen Ralph anpil. So, m toujou la devan 43 mil moun. So, now moun yo konnen. Mesaj m panse m ka pataje a 43 600 moun k ap gade nou la, se yon mesaj d'inite. Paske sa w ap fè a la, m panse se youn nan pi bèl egzanp. M renmen TikTok. TikTok se yon platfòm ke m renmen anpil. Mwen ri sou TikTok, mwen fè kòb sou TikTok, mwen jwenn de bon koneksyon sou TikTok, m dekouvri de talan sou TikTok. Men TikTok tou, se yon kote ki trè toksik. E avèk paj ou a, avèk sa w ap fè a, ou vini avèk yon mesaj d'inite, ou vini avèk yon mesaj kote ke w ap pouse kilti ayisyèn nan, lè moun yo monte, ou fè ti foulay, ou pale avèk yo, ou fè yo dekouvri peyi a. M gen kòb vre. Ou gen kòb vre, ou gen kòb, tout bagay, tout sa w di se sa. So m panse ke nou bezwen plis moun tankou w nan kominote a e sitou sou TikTok. Nou bezwen de jèn k ap preche linite. Se pa sèlman fè zen, se pa sèlman kraze lòt, se pa sèlman detwi lòt, se pran lòt, ede yo. Gade jan ou pran moun yo lè w fè yo rive 10 000 followers, moun sa yo ka fè TikTok shop, yo ka fè ti kòb yo. Se pa sèlman rete sou entènèt lan ap fè de bagay ki p ap pote anyen pozitif nan lavi w. Donk, itilize entènèt lan pou yon rezon ki pi pozitif. E m ap di tout moun yo tou pou yo swiv egzanp ou an, paske m santi ke ou bon pozitivite ke nou te bezwen nan kominote TikTokè yo. E m panse ke yo ta dwe swiv egzanp sa. Se sa m t ap di, se yon mesaj d'inite, renmen lòt, menm si dèfwa nou ka bay lòt ti tèk, nou ka griyen dan nou, nou ka fè ti blag, men pa kite bagay yo rive nan yon nivo pou ke n ap blese lòt, n ap detwi lòt. So se sa m t ap di e m renmen nou anpil, m renmen w, mèsi Ralph, mèsi paske w te prete m platfòm ou an pou m te pale de konsè lan. E m ap tann tout moun 23 out 2025, Montréal, Canada, e kontinye stream album mwen an ki rele Pwoteje m, li sou tout streaming platform yo. M renmen nou, mèsi Fatim mwen yo k t ap gade. Aww, we love you too. Men avan w ale, yon dènye bagay, gen moun ki di m ou mete yon bèl ti pantalon, gen sa k di se yon ti wòb. Ou konnen m pa gen aksè mande atis pou l kanpe, se yon derespektan. Malerezman, men se nan foulay. M pa genyen, m pa genyen anba m. Ay, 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 ay. M pa gen pantalon sou mwen. Si m leve la, y ap bloke TikTok. Si m leve sou chèz la, y ap bloke TikTok, w ap pèdi pakou. Bondye! Bondye! Se mete m sa rive sou mwen. I know, that's okay. De toute façon, c'est un plaisir, chérie. Je suis très content de te parler et c'est un plaisir pour moi de te parler ce soir. De toute façon, je te souhaite bonne chance dans ta carrière et restez connecté avec l'énergie de ce monde. Et tu vas y arriver encore là où tu veux. Et tu vas arriver dans des moments difficiles, mais restez connecté avec la nature et avec la force de Dieu. Donc, tu vas voir franchement que Dieu, donc c'est lui qui est Dieu. Et il restera toujours Dieu. Donc, restez connectés avec nous, c'est Foulay. C'est un plaisir. À la prochaine, ok? M te kontan fè foulay avè w, Ralph. I love you too, baby. Bye, baby. Guys, très bien. Mezanmi, m selibatè tou la.